You're so cute, mom. Thanks. You're so handsome. Okay, thank you. Alright, baby. Gen yon moun ki di konsa, ki kote ou ka mennen yon moun pou premye fwa lè w ap soti avè l? Oh yeah, m sonje kòmantè sa. Actually, you talk to me. Ou menm ki pou di m ki kote ou ka mennen yon moun, ou panse ou ka mennen yon moun nan premye fwa. Ale, mwen. Yeah, baby, m pa panse kòmsi gon kote egzakteman pou mennen yon moun premye fwa. Paske li depann kòmsi de moun nan, depann kòmsi moman tou, anviwònman, li depann de pòch ou tou. Paske ou pa ka al kòmsi fè eksè, bagay sa, ou wè sa m di w la, en. Se vre ou ta toujou renmen fè moun nan plezi, but ou pa ka al fè eksè tou. Bagay, si w pa posede yon bagay kòmsi w al fè eksè pou mennen moun nan yon kote ke ou pa ka, ou wè sa m di w la. But m panse sa pou w fè, pou w konnen ki bò moun nan, paske gen de moun ou ka panse kote ou pral mennen l lan, paske yon kote chè, bagay sa yo, li pral renmen l, poutan e pa sa k fè l renmen l. So, ye, m panse sa w ka fè, ou ka aprann de moun nan plis, pou konnen kisa moun nan renmen, sa m di w la, kisa l renmen pase tan l ladan bagay sa yo, kisa k ap fè l plezi, and then ou ka mennen moun nan ladan bagay sa yo. Tankou pa egzanp, si m t ap mennen w nan resto, si m mennen w nan restoran la, m konnen w ap alèz. Pou la premyè fwa? Yeah. No. Nou t al manje? No, m te di m grangou. M t ap renmen l, baz. Oh. Anyways, no. M t al chita sou ti tab nou n ap manje. M pa t di m grangou. Premye date, ou pa t ap janm gen, I don't know, I wouldn't like it. Ou konnen m pa t ap renmen l pou mennen m nan restoran pou la premyè fwa. But anyways, se jan w di an, kòmsi sa depan de sa moun nan renmen, ou konprann? Yeah. So, imedyatman w ap pale ansanm avèk moun nan, I think w ap antre nan yon I mean, dynamic, w ap vin konnen kisa moun nan renmen. Yeah, exactement. Epi w ap wè ki kote w ka mennen l. Paske anpil dèfwa ou gen dwa panse pil lajan ki ka fè moun nan, you know, renmen plas la oubyen enjoy li pandansetan yon ti kal bagay ou te gen dwa fè, ou pa menm depanse anpil kòb. Anpil kòb, yeah. Epi bagay ki pa depanse anpil kòb la mwen renmen. Tankou la, nou wè guys, kòmsi. Stop! Ou fè moun yo panse w cheap. Ok, wè guys, tankou like, gen wè kòmsi gen moun ki pa renmen restoran, paske pi souvan kote nou toujou mennen kòmsi yon moun premye sòti, gason pi souvan ale nan restoran bagay sa yo, and then gade pou wè, ou di w pa renmen restoran, why? A di sa ka rive plen lòt moun toujou pa renmen. Pou la premyè fwa, pou la premyè fwa, sa pa vle di pou pa janm mennen m nan restoran. Oh, ok, ok, ok. So sa vle di, a pou premye fwa ou pa renmen restoran? Oh, ok, I got it. I got it. Yeah, and then, pa mennen fanm nan nan otèl premye fwa, no. Guys, guys, pa fè sa, pa fè sa. Paske m konnen gen nèg kòmsi, menm si yo pa mennen w nan otèl la dirèkteman, ou konn sa yo fè? Yo kòmsi chache yon ti bar ki tou gen yon otèl ladan, and then yo tou mennen w nan bar la pou yon ti tan, ou fin bwè, bagay sa, ou pale, tou gen yon otèl la, I don't know. Tou gen yon otèl la, sa l ap fè, I don't know. Yeah, ou fin bwè, ou gen dòmi, n al dòmi, right? Yeah, of course, n al dòmi, n al dòmi. So yeah, pa mennen, like, pa fè sa, pa mennen moun nan nan otèl premye fwa. So yeah, m pa konnen si n gen taktik nou, jan m di an, yon ti bar ki gen yon ti otèl, si n ka fè l konsa, m p ap di nou pa fè l, m pa di nèg yo pa fè l. Non. Oh, oh, m pa di nèg yo pa fè l. Medam yo, depi yon nèg ap envite w sòti pou premye fwa, li mennen w nan yon bar ki gen otèl ladan l, pa ale. Oh, men e gason ye, man. Ou p ap konnen, ou p ap konnen non. Baby, ou p ap konnen, ou p ap konnen non. E gade, gade, ou gentan nan chanm nan, ou fatige, nou fè bèl tan ap pale, nou gentan fè 4 èdtan ap pale. Yon ti apye ou ta fè la. Oh my God. E tou di, ebyen gen otèl la, n ap fè yon ti apye. Pa pou anyen non, m pa konnen. So yeah guys, pa, like, m serye, pa mennen moun nan nan otèl pou premye fwa, but yeah. Like I said, pa gon kote espesifik ou sipoze mennen yon moun pou la premye fwa, ou sipoze kòmsi aprann de moun nan kisa moun nan renmen, kisa l pa renmen, bagay sa yo, and then pou wè ou menm ki bò ou ta mennen moun nan, ou wè sa m di w la, hein? Tankou, e pa oblije restoran, oubyen pa oblije, sa ka rive gen moun kòmsi ki jis renmen t al yon kote ki kòmsi k ap mache, al nan yon park, yon bagay konsa, ou wè sa m di w la. Yes. Gen moun tout tan renmen jis nan machin nan avè w ap just riding, pou nou jis ap kondwi, n ap mache, n ap pale, bagay sa yo. Oubyen al lakay moun nan, nou fè manje ansanm. Yeah. Nou ka, wi, gen moun ki renmen kòmsi jis lakay moun nan fè manje ansanm, bagay, m pa t ap rayi sa tou. Yes, sa depan de sa moun nan renmen. Just make sure ke premye date lan se yon bagay kòmsi ki memorable. I don't know. Di l an anglè. It's memorable. Ok. So yeah. Like kòmsi jan m te fè l premye fwa, baby, you know. On jèn jan m ye. Just stop. On jèn jan m ye. On jèn jan m ye, wè. Just stop. Yeah, so guys, mwen se sa, just make sure ke ou aprann de moun nan plis. And then, lè konsa w ap wè, bagay la trè easy, w ap konnen ki bò moun nan renmen, sa moun nan renmen, sa moun nan pa renmen. Donk, mwen se l ap pafè kounye a, lè w mennen moun nan kote ke ou sipoze mennen l la paske moun sa p ap menm okouran, like, li pa kòmsi ou pral al kot moun nan, ou di moun nan, oh, kisa w renmen, kisa w pa renmen, wè sa m di w la, paske ou just fè bagay la, yeah, nan pale, aprann de moun nan bagay sa yo tou, paske moun nan pa ka okouran ki kote ou pral mennen l bagay sa yo, so yeah. Yeah, jan w di a, pa gon kote espesifik, just aprann de moun nan epi w ap wè egzakteman ki kote pou mennen l. Yeah, exactement. So guys, mèsi paske nou gade videyo a and then pa bliye pase sou channel YouTube lan pou ke nou ka abòne, pou nou ka pataje, like, and subscribe. E li menm ki abòne a. Yeah, e li ki abòne a. So guys, thank you, thank you guys. So mèsi pou sipò a. So yeah. Yeah, peace. Bye. We love you guys. I love me some you. What's that?